vini an, l ap vini avèk elikoptè, l ap vini avèk cha blende, l ap vini ak cha daso, l ap vini ak zam. Ebyen, il en est de même, si yo pran cha sa a, elikoptè sa yo, avyon sa yo, yo bay fòs polis sa, donk nou pa bezwen etranje, donk sa ap pèmèt ke nou trake tout malfwa, non sèlman nèg a sapat, men nèg a kòl, nèg ki dèyè blende, nèg ki dèyè vit fime, ki anndan sektè prive a, ki ap pèmèt nou trake yo. Men kesyon de pou bòt fere vin pile sòl la, nou anndan Esklav Revòlte, nou opoze kategorikman, epi pèp ayisyen an p ap aksepte l, n ap kanpe goumen a tout fòs okipan, kèlkeswa peyi, kèlkeswa rejyon li a, donk se pozisyon pa nou sa anndan Esklav Revòlte. Anndan Esklav Revòlte, kòm sinyatè Akò Montana a. Lè peyi a t ap travèse kriz sa, se menm kriz sa, tout sektè viv nan lavi nasyonal la te reyini, e menm blan an, ti blan mannan yo te di, fo-t-il byen nou jwenn yon akò. E ke pèp ayisyen an, tout fòs viv yo te chita nan kad yon solisyon ant Ayisyen. E m panse se sò sa a Akò Montana peye paske te di kriz la se alayisyèn pou n jwenn li. E gon bann ipokrizi nan klas politik la e k ap pale akò, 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 se ipokrit yo ye e se tchoul enperyalis yo, se tchoul boujwa yo ye, pa gen ankenn solisyon nan tèt yo. Donk m panse jodi an, lòske tout enstitisyon yo tonbe, yo konnen fò e gran. Trè byen, lòske tout enstitisyon yo tonbe, pa gen pwovizyon legal, se akò ki pou jwenn, se yon konsansis ki pou jwenn a tout fòs viv nasyon an pou n chita pou n di ki meyè fòmil nou ka jwenn pou n sòti. Jodi an se pa yon kesyon pa m, men pa m pi bon, pa m pi pa bon. Donk jodi a depi politisyen ayisyen tradisyonèl sa yo, depi e pa yo ki pwopoze yon solisyon, pa dwe gen solisyon anndan peyi a. E nou di wo e fò, yo, politisyen yo travay pou ke peyi a okipe. Sektè prive a k ap enpòte zam, enpòte bal, travay pou peyi a okipe. Donk lè peyi a okipe, se biznis yo yo pral pwoteje. Se byen yo pral pwoteje. Malgre yo fin kraze peyi an, yo fin tiye tout pèp ayisyen an, jodi a yo bezwen yon fòs okipant pou ke yo pwoteje byen yo, pou yo kontinye, lè yo fin ale, pou yo toujou bay zam an menm tan ankò, pou ke yo renouvle tèt yo ankò. Donk se sistèm sa nou menm anndan Esklav Revòlte nou vle kraze. E pou n kraze l, fòk nou fini avèk nèg sektè prive, enpòtatè sa yo, kriminèl, malfetè, malfwa, ki sèlman bay jenn gason, bay jenn fanm zam pou tiye popilasyon an. E nou panse, pwopozisyon pa nou, se akonpanye lapolis lan. Fòs ki ta vini an se fòs, malgre se yo menm k ap fòme polis nou an, se fè ansòt ke nou fòme dè inite anndan lapolis lan, k ap pèmèt yo fè penetrasyon, k ap pèmèt yo pilote avyon de gè, e cha de gè, etsetera, epi ba yo zam, ba yo minisyon, e ke pou yo rantre, e si bandi yo, nèg a zam yo pa vle tande larezon, si yo pa vle konprann se Ayisyen yo ye, ebyen lè sa pral gon fas kare antre polis nasyonal la e gang yo. Donk m panse ke li anòmal pou ke jodi an la, menm fòs sa yo ki mete nan sitiyasyon sa a, menm fòs sa yo ki fè 219 ane, yo mete nan kondisyon enfwa imèn, jodi an se menm yo menm ankò k ap travay pou yo mete nou sa, epi yo menm ankò k ap don, k ap gen solisyon an. Nou panse moun sa yo pa ka ban nou solisyon, solisyon an dwe sòti nan Ayisyen ak Ayisyen. Men fòk politisyen tradisyonèl yo, ipokrit yo, dakò fè yon sakrifis, met tèt ansanm pou gen nou akò, yon konsansis k ap fè nou sòti la. Ayiti pa ka desann ankò, Ayiti pa ka desann pi ba ankò, donk peyi a prèt pou disparèt, paske nou syeje a gè sivil, nou syeje a okipasyon, pou efò zansèt yo fè. Jodi a pou n lib kòporèlman, sa vle di chenn nan pa nan pye n, men yo mete l nan mantal nou, jodi a pou w nèg chèf fò w gen blan. Yo ipokrit politisyen yo. Fòk popilasyon an kale je l pou l fè yon revolisyon mantal, pou l fè yon revolisyon ekonomik, pou l pran desten peyi an men e pou n di men kote nou vle ale pou de, twa jenerasyon.